Menm lè yon fanm marye, li pa dwe kite ak mari li. Si li rive kite avè l, se pou l rete, poukisa? Pou kont li. Ah, bon. Bon, men moun yo ki jèn fi, jèn gason. Sa yo pale pou fi a, e pa vre? Bon. Se pou l rete pou kont li. San l pa remarye. Sinon, pito li tounen ak mari l ankò. Konsa tou, yon mari pa dwe mete madanm li deyò. Sa se apòt la ki t ap pale la. Bondye beni w legliz. Anpil gason yo gen move mès, nenpòt ti bagay yo di fanm nan mete w deyò.